Ou son malad mantal pou w ap di tout sa moun fè mwen fè l tou. Let me tell you something. M pa kwè gon moun ki ka fè yon bagay pou Blondedy ta fè l paske sa tout moun ap fè yo se Blondedy ki toujou fè yo. M gen 8 an sou entènèt la la, chanm sa vini m monte l nan live, m fè videyo kay mwen, m toujou montre chanm mwen, m toujou montre. So se moun ki vini kounya k ap kopye sa m t ap fè depi 8 an, depi 5 an de sela lè yo menm. Mwen menm m pa t janm kite labou a, se la m t ap woule cheri. So si yon moun vin benyen nan labou avè m, ou pa ka ap vin pase m lòd pou w ap di m sa moun fè pou m fè kolangyèt manman w. Ok zo koko kolangyèt manman w. Jodi a e jou gede li ye pa fè m foure pye anndan w epi pou m sòti avèk nannan w. Ok. Blondedy pat janm te, m pat janm al ankenn kote, kote w wè m ye a se la m te toujou ye, tout sa m achte la, m konn al nan mezon an live m ap achte. Tout moun konnen l. Se sa m toujou fè. Ok. Tout moun konnen l. M al fè live nan mezon lè m ap achte chanm mwen, m fè live lè yo vin monte l, m fè live lè y ap ranje kabann mwen. Tout sa yo se yo m fè. So pa vin anba live mwen pou w ap vin vomi, w ap vin pale kaka anba live mwen. Fout demaske w anba live mwen. Kite mwen menm wè labou sa e ladann m ap benyen depi m te gen laj 16 ans nan I love you Anne m pa janm sòti ladann. Nou toujou bezwen fè sa moun fè aprè sa pou n ap akize moun ke moun ap kopye nou. Zo koko kolangyèt manman w ankò. Wayan, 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 tèt zozo anba nigwèt. Nou toujou ap kopye tout sa moun fè, tout sa moun fè nou bezwen fè l tou. Kay mwen lòt bò a, m toujou montre klozèt mwen ladann, m al ladann m montre klozèt mwen. M fè live m montre chanm mwen lè yo vin delivre chanm mwen. Pa gen anyen la, kiyès la k pa konn kay Blondedy Ferdinand? Blondedy Ferdinand pa janm, ou konprann? Blondedy pa janm, pa janm.